Tèm n ap debat pandan kèlke minit se la vigilance chrétienne. Vigilance, c'est attention que l'on porte avec diligence, avec activité sur quelque chose ou sur quelqu'un. Un chrétien vigilant est celui qui veille avec attention. Nou vle ankouraje tout kretyen ki konnen Jezikri pa lwen pou l retounen, pou yo kapab vijilan, pou yo kapab veye retou Jezikri avèk anpil atansyon. Yon kretyen ki vijilan se yon kretyen ki pridan. Poukisa nou bezwen vijilan? Nou bezwen vijilan pou de rezon. Premyèman, paske nou nan dènye tan. Nan dènye tan sa a, nou jwenn amou ap diminye epi mechanste ap ogmante. Gen de kote nou wè nou pa ta dwe jwenn lahèn, nou pa ta dwe jwenn mechanste, men poutan genyen l. Premye kote a se dans la famille. Nou jwenn gen fanmi, bagay ou pa ta dwe tande k ap pase, se sa ou tande kote gen mari k ap tiye madanm, gen madanm k ap tiye mari, gen pitit k ap tiye paran yo, e konsa tou gen pitit ki viktim se pa pwòp paran yo. Dezyèm kote ke ou pa ta dwe janm tande sa ki mal, se nan legliz. Nan legliz Bondye, kote Bondye rele pastè yo pou yo kapab pran swen mouton yo pou li, e poutan, nou jwenn gen pastè ki an divizyon avèk lòt pastè parèy yo, e sa ki pi grav, nou jwenn konn gen menm pastè ki arive detwi pastè parèy yo. Nou jwenn nan mitan legliz, nou konn jwenn kretyen gen pwoblèm ak pastè yo, kretyen gen pwoblèm ak kretyen. Sa nou vin wè, amou vrèman diminye nan lye kote pou amou t ap renye, epi se mechanste. Bagay nou pa ta vle kwè, bagay nou pa t ap janm swete tande, se sa k ap pase, se sa k fè, de nos jours, li vin yon pwoblèm pou nou kapab pale pawòl Bondye. Si yon moun, se pa Sentespri de Dye vrèman ki pou nan lavi w, lè w evanjelize yon moun, moun nan pa ka aksepte Jezi, rezon, kou w ap evanjelize l, li di w sa k ap pase anndan legliz pito l rete dans le monde. Men maten an nou ta vle ankouraje tout moun ki se kretyen spesyalman pou nou vijilan, pou konpòteman nou kapab ap ede moun rantre vini lakay Bondye. Paske nou konnen se Jezi menm nan amou l ki di, se pou nou veye. E si nou pap veye, nou ap rate gran randevou selès la. Nou bezwen vijilan non sèlman paske nou nan dènye tan an, men nou dwe bat pou n pa tonbe nan lapostazi. Nous ne devons pas tomber dans l'apostasie. C'est quoi l'apostasie? Du grec apostasia, qui signifie abandon de la foi ou abandon du vrai chemin, à l'instar des folles. Nou konnen istwa di vyèj yo reprezante legliz, se yon figi legliz. Nou konnen anndan legliz Bondye, gen moun ki la pou sove, gen moun k ap veye, k ap veye avèk anpil atansyon retou Jezikri au jour le jour. Men tou nou pa ka inyore gen anpil moun tou ki pote anpil neglijans, yo vin nan lis des perdus. Maten an nou pa ta renmen pou ta nan lis pèdi, nou ta plis renmen pou ta nan lis des sauvés. Fòl yo te legliz, men yo te abandone lafwa. Kòman nou fè di fòl yo te legliz, yo abandone lafwa? Nou pral wè kat eleman fondamanto ke nou jwenn nan Actes 2 vèsè 42, qui sont les quatre poteaux de l'église. Nou jwenn, kretyen yo te konn pèsevere dans l'enseignement de la parole de Dieu par les apôtres. E enseignement de la parole de Dieu se etid biblik. On ne peut pas grandir ni atteindre la maturité spirituelle sans l'enseignement de la parole de Dieu. Youn nan otè Sòm 119 vèsè 11, li di, Je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Si nou vle veye vre retou Jezikri, nou sipoze rete dans l'enseignement de la parole. Nou wè de nos jours, Moun yo pa gen pwoblèm, yo alèz nan tout aktivite anndan legliz, men quand il s'agit se etid biblik, yo pa ka la. Se nan lè etid biblik la, yo fè lòt pwogramasyon. Maten an nou ta konseye w, frè m avèk sè m yo, si ou pa vle tonbe nan apostazi, si ou ta vle pou lè retou Jezikri a pou la, nou konseye w pran premye eleman sa a, ki se ansèyman de la parole de Dieu. Ankouraje rete nan etid biblik. E nou jwenn yon lòt poto nan legliz la. E se toujou nan menm Ak 2 vèsè 42 a nou jwenn dezyèm eleman sa ki se la communion fraternelle. Kominyon fratènèl se ankourajman mityèl. Nou youn dwe ankouraje lòt pou nou sèvi Bondye. Twazyèm eleman ke nou jwenn se la fraction du pain qui est la Sainte Cène. Nou jwenn kretyen yo pa gen pwoblèm pou yo nan tout aktivite, pou yo fè tout bagay, men quand il s'agit c'est la Sainte Cène, bon yo plen pwoblèm. Men maten an mwen vle ansenye w, lè nou nan kominyon fratènèl, lè nou nan la fraction du pain, lè n ap pran Sent Sèn, nou genyen 4 rezon ki enpòtan. Lè nou menm kretyen n ap veye, pandan nou nan Sent Sèn nan, nou an kominyon avèk Dye. Nan menm relasyon Sent Sèn nan, nou an kominyon avèk le Senyè Jezi. E nan menm Sent Sèn nan, nou an kominyon avèk le Sentespri de Dye. E, toujou nan Sent Sèn nan, nou vin an kominyon youn avèk lòt. Se sa k fè maten an m ap ankouraje w, sispann pote neglijans sou la Sent Sèn. Ou menm k ap sèvi Bondye, ou menm k ap veye retou Jezikri. E katriyèm eleman fondamantal ke nou jwenn ki genyen nan legliz se lèpriyè. Nou te di w 4 fòl yo, yo te abandone lafwa. Men pandansetan, 4 eleman sa yo nou site a pa vle di fòl yo pa t konn patisipe. Fòl yo ka te konn patisipe. Sa nou jwenn de nos jours, nou jwenn gen anpil moun ki nan tout aktivite legliz, men yo pa kwè ladan l. Lè yo nan yon seri de sitiyasyon, yo gentan abandone lafwa. Gen anpil moun ki patisipe nan 4 eleman sa a m sot site a, se jis y ap veye sanksyon, y ap veye pou moun pa reprimande yo, men yo p ap fè l avèk la volonté de Dieu. Men maten an mwen vin ankouraje w pou m di w, 4 eleman sa yo, yo enpòtan nan lavi nou menm ki kretyen. Yon kretyen ki p ap pratike 4 eleman sa yo pou l fè volonte Bondye, pa ka pa tonbe nan apostazi. Nou rete kwè 5 saj yo te pratike tout bagay sa yo nan volonte Bondye. Apot Pòl aprann nou, La fin de toutes choses est proche. Le retour de Jésus est pour bientôt. Donk, nous devons appliquer la vigilance chrétienne paske nou nan dènye tan an e nou dwe lite pou n pa tonbe nan apostazi. Ann rete vijilan paske Jezi pa lwen pou l retounen. Que le Seigneur vous bénisse.